Prezidan Donald Trump bonbade Iran san ke Kongrè pa t okouran. E mesye Iran yo la prepare yo tou pou yo bonbade lame amerikèn nan, pou yo bonbade sit Etazini genyen e ann Izrayèl nan e Mwayen Oryan. Èske bagay sa a pral dekouvri sou yon twazyèm gè mondyal? Wi l sou wout pou l fè l. Paske nou wè gen plizyè peyi la a, enben ki gentan reponn pou ke yo bay Iran èd ke Iran bezwen pou l mache pran Izrayèl. Egzanp peyi Lachin. Lachin li menm tout moun konnen se yon peyi enben ki gen anpil e kontra yo siyen ansanm avèk Iran, non sèlman de bagay pou zam nikleyè e ni pou biznis tou. Nou konnen Iran yo menm yo pwodui lwil, yo pwodui gaz. E sa ki pase, Lachin gentan reponn si ke Etazini li menm li pa fè Izrayèl rete, ebyen y ap bay Iran sa l bezwen yo pou yo fè Izrayèl rete.